nou byen. Aprann timoun yo bon bagay. Ok? E on gwo kout chapo pou tout gason ayisyen yo. Spesyalman tout bon gason ayisyen nou yo ki toujou la nan fwaye, ki pa abandone pitit yo, ki gen le kouraj pou yo travay, k ap kite Ayiti, ki pral travay nan lòt peyi. Gen nan yo ki filozòf, yo kite Ayiti, yo vini, yo vin travay ansanm avè moun ki pa menm konn li, pou yo ka bay madanm pitit lavi. Gen nan yo ki gen pwofesyon nan men yo, yo vin travay nan jaden, yo vin travay bale lari, ranmase fatra. Mwen an Repiblik Dominikèn nan la, majorite machin fatra m wè sèl gason ayisyen m wè ladan. Waw! Medam, fò nou gen le kouraj pou nou felisite mesye yo. Sèl gason ayisyen m wè nan yo k ap ranmase fatra, yo mete kach nen, gen nan yo k mare figi yo, yo mete gan, yo gen pèl gwo bòt nan pye yo, y ap ranmase fatra santi, fatra k fè vè, pou yo jwenn 50 goud pou yo pote bay fanm.